Mesye dam sosyete, nou pa mande m koze, men gen enfòmasyon ou dwe konnen. Derival Senval se non yon jèn etidyan nan Inivèsite Leta Dayiti, ki sot an pwovens desann kay yon kouzen l Pòtoprens. Manman l ak papa l andeyò, men k p ap regle gran choz. Derival, li la, li vin Pòtoprens vin etidye. L ap etidye pou chanje lavi l, pou demen ka souri ba li. Paske pou kounya, bagay yo pa bèl nan men l ditou. Li gen yon rèv, e li kwè se lekòl ki ka louvri pòt lespwa pou atenn rèv sa. Sou wout li, li jwenn anpil dekourajman. Gen anpil moun ki fè l kwè etidye nan peyi isit se pou al pale bèl franse epi grate santi. Lè w fin etidye, ou p ap jwenn travay. Ou p ap jwenn okenn kote pou fè staj. Sitou lè w se pitit sòèt, lè w abite nan geto. Ou pa gen marenn, ou pa gen parenn, etidye se kòve. Men, malgre tout sa moun di, li pa dekouraje. L ap frape. Okenn vye lide pa t dekouraje l. Men, li gon grenn bagay k ap pichkannen l sou wout rèv li a. Li eksplike li pa ni de ni twa, se grangou. Pi gwo pwoblèm li se al lekòl, etidye san manje. Li pa kapab. Sa k rele grangou an pou li se pa ti koze piti. Li konn pèdi plizyè kou, jou a li pa t ka ale, li te grangou. Li gon ti machann manje bò lakay li ki konn soutni l, men se pa chak jou li vin vann. Bòl Derival nan men l, men li pa gen lajan. Nonplis, li p ap al mande kredi. Se trip k ap kòde dekòde, tout konplèks de kote, machann manje ba li manje pou l manje. Machann nan pa konnen l kòm kliyan, paske l pa janm vin ak lajan. Men machann nan gen pitit gason tou, li konn doulè jenn gason k ap etidye san manje. Vant afame, si w konn rès la wa ajoute l, pale de grangou, pa gen twòp pale franse. Lasosyete, atravè Derival m arive aprann tout sa grangou ka fè. Grangou rele grangou, se pa yon jwèt. Grangou fè moun ki te moun vin pa moun. Anpil maladi moun soufri konn rezilta rete twòp tan grangou. Grangou fè w mèg, grangou fè w lèd. Gen timoun ki te ka pi fò lekòl si grangou pa t konn sakaje l nan klas li. Epidemi grangou sa ravaje zantray. Li konn rann anndan geto a, sa k plizoumwen ka manje a, mal itilize sa k pa kapab ditou yo. Si nan peyi m franchman manje pa t toujou liks, gen anpil Ayisyen ki t ap ret moun toujou, ki t ap jwenn kouraj pou l ret batay. Anpil pa t ap vote malandren pou 1000 goud. Gen anpil papa ki pa t ap abandone pitit yo. Gen madanm ki pa t ap twonpe mari yo. Gen timoun 15 an ki t ap sispann fè granmoun 60 an met bagay nan janm li pou l jwenn bagay pou l met nan vant li. Anndan lekòl ak fakilte yo, etidyan yo konn wè twou pandan pwofesè ap dispanse kou, selon sa Derival eksplike m. Sa rèd anpil wi, yon jenn etidyan fin pase yon premye jounen kou san manje, li grangou, yon dezyèm jounen parèt, jouk li fini, li poko pran anyen, pou fè plas ak yon twazyèm jounen ki pral jwenn li toujou san manje. Vant vid, gaz anpare l, li gentan ba l dyare. 3 jou ap swiv kou etidye san manje, grenn sèl anba lang dèfwa ak kèk gode dlo k ap soutni l. Tèt chaje. Pa sezi tande grangou konn fè entèlektyèl, nèg ki te onèt sèvi antèn pou bandi. Gen ti jèn fi, nan mache bay bout anba l paske l te grangou, pa fouti gade jenn gason sou katye l nan je. Yo fè l ak granmoun, yo fè l ak timoun, dèfwa ak moun ki te ka granpapa yo. Anpil fwa paran konn okouran, men li pa ka deside otreman. Sa k vid pa ka viv. Derival fè m konnen gen etidyan l konnen, si yo te gen posiblite manje chak jou a, yo pa t ap abandone etid yo pou y al lave veso, pran imilyasyon nan lòt peyi. Yo t ap ret la pou yo kontinye goumen pou sa chanje. Grangou twòp bay dèfwa tout move lide ak move lentansyon. Se grangou wi, anpil fwa ki konn fè malere a pase ray grangou l sou vant madanm li, epi bay kòm rezilta kale timoun mete la. Plis kasouka. An rezime, mesye dam sosyete, grangou nan vant pa dous. Grangou pa yon jwèt. Vrèman li pa yon jwèt. Grangou nan vant, grangou nan nanm. Si pòv toujou pa jwenn anyen pou l manje, yon jou li pral manje rich. Pa di m pa t di n sa. Papye siyen,. Jean Gérald Beaujour.